Mè chèr kompatriot, biyevini nan insolit nou pou jounen jodi ya. Hey! Ya, pou mkabe ou filin. Aba neg la gen la gen la jen. Ha ha ha! Pou ki son fè live la la jen gansan? <inaudible> pou fè binan velebe de karelebo? Pou di mbata fònti live konsan ansem avek Haipi TV? Mbien. Mm -hmm. Ave di kop ki nan moun an ou monte live avèl, se pou kabay feeling. Sò yeah, vi oui? mm -hmm. nan vele bete kare levou ou bien? Ya, pou mkabay ou feeling. E pa mèm rive 500 dola. Dola, oui. Mwen mwen pin dola nan moun. Ouè tou mèm, ouè. Nou mèm fòm mèm si deje nou fèmè. Nou ka fè diferans. An dola ansèm avèk. 5 dola, 20 dola, 50 dola, 100 dola. Olo dola nan meneg la. E bi kou... E, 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 ki model man? Mi si ap fe ou pale ma ouzo mal ouye? Ki es wabèn filin avè koza? Me son moun ki pou gwenle pou kou koze avè. Oui, oui. Ok. Ya, me son tmenaj wenle pou mwen la.

oui, ça c'est comme café, vrai, des dollars, en doula, ça y va, comme café, singe ah aïe, comme café, effectivement. Attends, qu'on y a là pour ne cause avec moi pour un cop café, non, on va l'or, yon met arrêté. De ce beige, mette pren. Attends, pour ne cause avec, qu'on y a un café, ou présenté ou stupide. <laughs> Ou stupide? Pou negla nan live yap chache fwame bi kwenye se kop kafe la prezante? Se pa bizan? Ou stupide? Koman kop kafe ya? Kop kafe bou fe ki sa? Eh! Mise fwe komi nou te gasmou. Ta le, ta le, ta le. Bo, ta le, fon pose. Ta le, oui. Bo, la, si misye si vina kop kafe, ba vre? Misye si vina vek ti kop kafe li, e bi vode la moun trem kop kafe ya, mwen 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 fèl sa. <laughs> Imanjino, yon gaso ap ko zavon li vi nan kop kafe, e pou fel sa ou men. Si pa di kafe? Ha, <laughs> ah, mi se tal nan kleb. Oui, mi se gelan nan kleb li, vi ni enposib. Pase ze nan kleb yo mkon wè moun gen pil do la. Moun yo gen pil do la. Oui, wache ou te do la, e pou pou, ou petel wap voye do la. Non, mi se gelan nan kleb li, e enposib. E posib, atan mesye pou vin apkwaz wap chache fan me pou vin yon. Amwe, disman sa ap fè kwa ti si tek namen lan. <laughs> e, hey, e, hey, e, apay pi ti vi madè madres. We, well, mwa, mge towa. Ala, <laughs> tra kap ap, kat mize fan me. Mes amis, regardez mes femme. Ah, quatre mises femmes, monsieur. Femmes qui ont mises pour yop. Pour ne pas arrêter, il y a un show off l'argent. Oh, mes amis, regardez, quatre mises femmes, avec qui on est ça l'argent? Oui, je comprends que aura les femmes ensemble avec l'argent, mais ce n'est pas moi de l'argent ça, c'est moi de l'argent ça. On n'est pas j'aimerais

le responsable de l'église dit que les chrétiens parlent sur Facebook, c'est 666. Tout le monde net, c'est 666 pour les chrétiens. Les radcapes ne c'est pas 666. Les oh, permanents sorti dans le monde visible, c'est avec crâne, mon monde Ou, oh, oh gloss, pas de gloss. Je ne sais pas je dire ça, je vais pas dire ça. Ah, un c'est gloss. Hum mm hum. Les fêtes à baver mort. <laughs> ha, ha. Mais les chrétiens, nous sommes capables. Oh, nous sommes capables. Capable. Mais ça me. Les eh, chrétiens ne peuvent pas mettre à longe. Et puis, ils ont seulement quitté le pays d'Haïti. Ils ont traversé dans l'autre pays où ils ont gardé. Ils eh. ont greffé le bâton de Mais comment nous faisons comme ça Comment nous faisons bah, si, comme... <laughs> ça hein? Koman nou fe bay mat si konsa? Bon, an, an rentre nan dosye gangan ou oh, an, an pere li ma la kou d'an ble mm -hmm. An nou suiv va? Oui, an nou suiv Ou bezwe yon bon poin pou gen la ajan Eme, ou gang sa ka devlop bon pou mbo peyi da iti Mpa ka ta kakwa pou mwen mta gangan mge poin pou mfe moun gen la ajan pou mwen mba riselman pou la ajan pou mwen mba riselman pou la ajan Vre, kobwe pa fek kob. E ou bezwen si yon kontras ou vio devan diyab pou gen la jan. Ha bon. Ou bezwen yon boulbolet l'auto-maryaj. Ou gen fami ou ki nan prizon. Ou bezwen yon, yon diminye pen sou li. Pou yon gen la pi fwa ke konstitisyon be yo. Ha <laughs> ha ha. ou pour qu'elle passe devant juge ou besoin paraître innocent qui compte qui bon <laughs> eh mal fait crime ça veut dire ça c'est vaudou tout je me confuse ça veut dire ça c'est vaudou ah non vaudou pas justice hein eh? <laughs> on fait crime pour paraître innocent ça pas va vous avez mal fait mes amis ou besoin de boulbollette quatre chiffres mariage ou avez un nèg cap occupé ou pas les perdre d'île, ou voulez marrel mettez en bas pues. mais ça c'est l'esclavage hein? ça c'est l'esclavage tout ça dit c'est ça on dit manger c'est s'il manger mais mais quel est quel est ou pas magicien sous oligarchie impossible non quel est pas sou sous yo parce que ba pa yo ok cut quel est pas magicien sous politicien k'ap fin avec nous y tout ok problème habitation quand habitation bloqué moi habitation habitation bloqué mes amis eh bien même si vous êtes à distance Na pede ou fe sa bi rapit pou jwen soli. Sa ve di, men si mwen ta an azi epi bitasye man a iti. Yo ap fel. Nou bayi tout kalite kondisyon nan gran lakousa. Kondisyon bef. Ou menm ki pa kafe pitit, yo mare pitit nan vantou. Ou gan riche. Pom da el kote gan gan. Ou mwen si gan gan riche. Mwen se gan gan riche la ki enterese. Pase mba ta kakwa men siye. pou mwa bay moun laje, pi mpa ge kob. Comme... An ah, yo mwa rega son tou. <laughs> hey! Yo mwa rega son tou. An e glabokupo, ou pa vle, mwen fèl retan bapyo. Sa, sel de l'esklavaj, sa se pa vodou, men sa fè pè. Sa fè pè, men se pa vodou. Si lè se ki lè ti si me zan, men mpa ka pè. Men sa fè pè. <laughs> hey! Maji sa yo tout ale Maji sa yo pa mache sou l'Oksidant Ou ka pase peyi da iti an bapye <laughs> Hei A la tra kapou la ve ka ite papa Gwoj ou lenti ya Mwen kakou mbezwe set gangan Set bon gangan pou mfo maji Magie ça c'est pour faire aïcier apprendre responsabilité mais c'est gang gang ça y a besoin mais semble pas que gang gang qui baille service ça magie pour aïcien prendre responsabilité aux sept gangs qu'on s'aime besoin pour me faire expédition ça dans monde mon drapeau ici. M'gèle pas bisoué dim nous si ma bisoué mon qui connaît le gang gang s'il vous plaît moun ki mon qui connaît ouais yo pas la veine besoin sept gangs Ay bo bo papè di m, m ka an fou ye. <coughs> hey, bon la jounen tout moun e pase, bon semen, mwen remen nou an pil. Non pa m se fou ko, rete konekte pi tan ap kwaze pou yon lot videyo.